Enben Frantz Elbé papa pa ka bay sekirite anndan lakay li. Alò ou pa bezwen mande pou l bay sekirite lakay mwen. Men evidaman l pa ka bay sekirite lakay mwen, li t ap bay lakay li dabò. Hum! Zanmi an di m, Don nan sa w di m la? E kisa m di w la? E pa laverite m pale w towo? Laverite a se sa l ye. Ou ka toujou pa renmen l men se laverite a sa. Peyi pa konn gen 2 nimewo. Si yon nèg kwè gon peyi ki ka genyen 2 nimewo, enben s on moun ki fou l ye. On peyi pa ka genyen 2 nimewo zanman m. Peyi a s on sèl nimewo l ye. Kay Fernando Estime al nan peyi a, kay Frantz Elbé al nan peyi a. Menm bagay ki fè yo ka boule kay Fernando a, yo ka fè menm bagay la tou pou yo boule kay Frantz Elbé. Ou pa sipoze kite yo boule kay Fernando a reyaji. Se prensip la sa. Peyi pa konn gen 2 nimewo. Depi w kite on peyi li gen 2 nimewo zanman m ou vann. Ou vann a djab. Èske w tande sa m di w la? Depi w kite on peyi gen 2 nimewo, ou vann a djab. Se prensip la sa. On peyi pa gen dwa gen 2 nimewo. Depi w kite on peyi gen 2 nimewo, ou vann a djab. Se pa mwen menm ki di w sa. Se sa l ye. Sa se on reyalite ke l ye, towo. Donk, imajine nou timoun, m p ap pale on bagay ki pase nan nwit. Yo boule kay direktè jeneral lapolis la a midi 45, yo kòmanse boule l. Midi 45, timoun. Se a di ou te ka panse se solèy la k ap eklere l. A midi 45, yo kòmanse boule kay direktè lapolis lan. A midi 45. M p ap pale de yon bagay ki pase nan nwit. Paske m konnen nou pral di, o wi, nan nwit, se pa nan nwit. Gwo lajounen, papa. Gwo lajounen a midi 45. Wi, midi 45, gwo gwo tonton lajounen. M p ap pale yon bagay ki pase nan nwit, m p ap pale yon bagay ki pase dèyè kay tou. Yo fin boule li a zanman m, se apre y al boule, yo te boule penitansye y al boule l. Se a di sa yo vle di a e sa l te vle di a mwen. Penitansye boule. Lè penitansye fin boule, m pa wè Gadji Pòl, kote Gadji Pòl? Lè penitansye fin boule zanman m, apre sa zanman m, yo fon pase nan kay DG a. Wi, wi. Alò fò m di w te gen ti kouri nan blòk wout layewopò a tou jodi a tou wi, nan blòk direksyon jeneral tou. Anmède lemonn. Sa vle di DG a pa ka di l pa t konnen yo te sou li. Nou tande blag? Gon nèg ki di m Don nan sa w di m nan pa gen anpil sans non. M pa gen anyen m ap di w la ki gen anpil sans menm. Mwen pa gen anyen m ap di w la ki gen anpil sans. Sa m ap di w yo se de bagay ki stipid. Mwen konsyan ke m stipid. Ou pa, m konsyan m stipid wi. Paske mwen di nou sa deja zanman m leta gon jan l fèt. Si se mwen sèlman k ap di l, lòt nèg k ap travay nan leta, k ap touche kòb leta, l pa konnen pou l fè sa m di a. Sa vle di mwen k fou. Se mwen k fou wi to. Mwen pale nou de sa yo rele otorite de leta timoun. Eske nou panse mesye, sa gen 20 tan te gen yon nèg te ka al boule kay direktè jeneral Pierre Denizé, m pran egzanp Pierre Denizé. M pral ba nou yon ti koze. Pierre Denizé, manman misye, ki se grann Reyal, Reyal, Louis Reyal, m salye w Reyal, te rete prèske anfas lakay mwen. Ou wè Pierre Denizé zanman m. Si gen malè yon jou misye ap vin nan kay la, misye konn ap vin nan kay la nan vè 7 è edmi, 8 è di swa nan lè videyo Max. Se gade w gade zanman m ou wè zòn nan zanman m, ou wè figi zòn nan zanman m gentan meble wi. Figi zòn nan gentan meble timoun. Kiyès ki la? Pierre Denizé k la. Pierre Denizé konn al desann, ou konprann, epi l al pale nan machin li. Li fè nenpòt inèdtan edmi nan machin l ap pale nan telefòn. Ou wè zòn nan gentan meble. Meble m di w zòn nan meble. Ou se gran timoun ou konprann. Zòn nan meble. Ou tande sa m di w la zòn nan meble timoun. Meble nèt. Anmède lemonn. Lè w nèg chèf se chèf ou ye. Non, bon ban m ba w yon ti koze. Jan nèg an Ayiti ap fonksyone Gadji Pòl, menm bòkò Latibonit pa fonksyone konsa non. M pral ba nou yon ti koze. Èske nou panse nenpòt kay bòkò Latibonit nèg ka antre konsa? Non monchè. Tino mouri. Nan lakou kay Tino, ou mèt tande gen goumen bò lakay mwen. Goumen pa janm rive nan lakou kay Tino a non. Men, bòkò a mouri. Tino marye a matant mwen, Tino mouri. Apre lanmò Tino, tout nèg nan lakou, nan zòn nan ki ap goumen, yo respekte lakou kay Tino a nan goumen yo a. M pa konn si w tande sa m di w la non. Ban m redi l byen pou w tande. Kiben, ou konn Kiben? Kiben an se a m yo mete. Kay tout nèg nèt respekte lakou kay Tino a, malgre Tino anba tè yo respekte lakou a wi. Mezanmi mesye di m la oh! Manchèt Tino a chak swa li fonksyone li menm. Tino anba tè, malgre l anba tè, nèg k ap goumen yo, yo respekte lakou kay Tino a. Ou tande sa m di w la? Wi, yo respekte lakou sa. Yo rele sa yo lakou k gen granmoun. Ou tande sa m di w la? M pa wè Jan Leni Mibil vòlè sa m pa wè l menm men yo respekte lakou a. Sa vle di lakou sa zanmanm e lakou k gen prensip. Ou pa antre konsa nan lakou konsa zanmanm e lakou k gen prensip tande tou. Ou tande lakou k gen prensip. Gen de lakou zanmanm lakou yo gen prensip. Hein lotrejou map kwaze yon kouzin mwen k rele Pouncha. M di Pouncha nèg Gonayiv bat fren non e poutèt sa yo bat fren non. Pa yo respekte gran papa w. Hein yo konnen gran papa w pa jwe. Hein ou mèt konnen gran papa w mouri men yo still konnen l pa jwe. Malgre l anba tè a men yo konnen l pa jwe. Kounya pou yon nèg DG lapolis. Kounya pou ti vagabon, ti banben, konnen l ka rive lakay ou a midi timoun. Midi a e gwo solèy wi timoun. Timoun banm fon kanpe nan solèy. E sak espre m fè m kanpe nan solèy la pou nou. Pou nou ka wè m byen. Men ni timoun. Men kòman yo boule kay mesye a wi. An gwo solèy konsa. Gran Libète konsa timoun. Gran Libète. Gran Libète eskamale velerede. Zanmi an di sòti Gran Libète timoun men. Menm je m pa ka ouvè timoun. Non solèy konsa zanman m yo pete yo pete je direktè a. Hey! Lens Ibrahim k ap lage etwal anba lay la m salye w. Maxime k ap lage etwal anba lay la m salye w. Monchè pa gen chèf nan peyi a tande. Nou mèt remèt mwen ti kòb mwen an. Ti kòb n ap vann peyi a nou mèt vann li nou mèt ban m ti pa m nan. Ti sa n ap bay la nou mèt ban mwen l mwen m pa gen anyen nan men m nou mèt di man ban mwen l. M ap di man reziye m la m al achte yon fòfòfò avè l anfas la la. Wi bay fòfòfò la. Enben m pa wè fòfòfò non ban m gade kisa k gen la. Ok gon mak gon gon ok gon gon Applebee's la gon cha gon McDonald la. Pa gen pwoblèm. M pral pran McDonald ak ti sa n ap vann. Paske l pa ka vann pou gwo kòb. M gentan konnen m p ap jwenn anpil kòb paske l pa ka vann pou gwo kòb. Vann sa n ap vann nan kounye a mwen m ap fè yon ti rive nan McDonald avèk ti sa n ap ban mwen an. Pa yon derespektan li. Nou se yon bann moun ki pa ka chèf. Moun ki chèf zanman m. Lè w chèf, chèf la make nan figi w. Lè w chèf zanman m, lè w ap vini fò moun konnen se chèf ou ye. Ou panse yon nèg ka vin fè nenpòt dezòd anba live mwen. Anba live mwen zanman m, m pa sou sanm. Ou gen dwa di Fernando sa w gen ou pale konsa epi m tou bloke w wi. Yo di sa w di la wi anba live mwen an. M bon pou m moutre w koze. Anba live mwen an, m pa sou sanm. Ou vin parèt la. O Fernando fè fraz yo twò long. Epi m tou bloke w wi. M pa pa gen betize la non zanman m. Gabriel di w non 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 monchè e pa demokrat m ye non repibliken m ye. Repibliken donn nan ye, donn nan pa demokrat, donn nan e repibliken. Pika w betize avèk bagay serye. Ou tande sa m di w la? Pika w betize avèk bagay serye. Ki moun k ap fè dezòd la? And who's doing some dezòd over there? Yeah, and you are smiling? Thank you guys. Yeah, they are doing some dezòd. Yo genlè pa konnen si donn nan la, donn nan, they are doing some kind of dezòd. Wi, wi. Yo va di kòman dezòd la. Gon nèg ki di donn nan ou pale twòp wi monchè pa bloke m. Ah wi, e konsa pou pale. Anmède lemond. Bon e èske konsa moun chèf? Di m byen èske konsa moun chèf? Ou pa ka chèf zanman m pou se chèf pou se konsa moun chèf. Moun pa chèf konsa too. Lè w chèf fò yo konnen se chèf ou ye. Wi lè w chèf zanman m fò moun konnen se chèf ou ye. On nèg chèf an kachèt. Nèg la chèf an katimini. Nèg la chèf an ryen ditou. Nèg la chèf an malobè. En. Te m pran ti rezen m pase nan bouch mwen timoun. Ou konnen se yon chèf m ye. En. On bann nèg ki chèf. Nèg yo chèf san anyen. Nèg la chèf li pa gen prensip. Nèg la chèf li pa gen katastwòf. Oh! Bon kounya mwen menm m ta bezwen poze DG a yon kesyon. Èske l toujou ap dirije lapolis la? Hum. Yon kesyon, yon sèl grenn kesyon. Èske chèf la toujou ap dirije lapolis? Sèl grenn kesyon sa m gen pou li. Lapolis se sèl enstitisyon repiblikèn nou gen reyèlman ki la pou mentni lòd nan peyi a. Pandan m di sa, m konnen n ap di m anpil nan nou, nou gen lame. Pa gen lame. Gen de militè an Ayiti. Men pa gen yon lame an Ayiti. Gen de moun ki gen fòmasyon militè. Yo anviwon 1200, men nou pa t gen tan achte zam pou yo. Sa di lame a se mwatye nan, mwens ke mwatye nan militè yo gen zam. Te gen yon minis defans ki te deside achte zam pou l bay pou lame a. Zam sa yo Lulu Café Créole, yo te detounen yo bay lapolis e bsap. Donk lame a pa t janm gen zam. Alò ou pa bezwen poze m kesyon tou, lame a pa gen okenn materyèl, mizapa materyèl kòm se traktè avèk drag ke yo te genyen nan Latibonit pou yo te fè kannal. Ban m redi l byen pou nou ka tande. Lapolis an Ayiti gen pi gwo materyèl ke lame an Ayiti. Sa m di a ensanse, men l pa ensanse ditou, paske yo pa t achte materyèl pou lame a. Se a di militè yo, yo pa t jwenn moun achte materyèl pou yo. Lè m gen kòb, m ap achte pou yo. Men pou kounye a, pa gen moun achte pou yo. Donk, lè afè m bon, lè m gen kòb, n ap fè yon kèt pou nou achte pou yo. Pa vre? Kounye a, ann avanse. Donk, sèl sa nou gen ann Ayiti ki pou mete lòd la, li rele Lapolis Nasyonal Dayiti. Lapolis Nasyonal Dayiti a, depi yon sèten tan, nèg politik pa vle kite l fonksyone byen. Nèg yo te twò byen kontan pou yo mete yon direktè jeneral AI ladan l, olye pou yo te fè pwosedi nòmal pou yo te mete on moun direktè jeneral nòmal tankou jan w wè on nèg tankou Leon, e pa Leon Charles non, kòman nou rele ankò a? Mario Andresol te ye. Donk se espre yo te fè pou nèg la ka toujou depann de pouvwa politik nèg sa yo, ki yo menm se premye minis oubyen ki se prezidan. Donk mesye Elbe, misye se on chèf li ye, men se on chèf bò katedral, se on chèf AI, ad interim, sètadi li la pou on ti bout tan. Alò ti bout tan gen dwa long wi, men nèg ann Ayiti yo renmen sa pou yo kite bagay yo pou ti bout tan. Nèg ann Ayiti yon ti jan renmen bagay konsa. Oke pa gen pwoblèm, n ap kite l mache.